Mesaj mwen pou fòs etranje sa k ap vini an jodi an. Si nou antre nan peyi a, lè nou vini, nou gade nou wè, efektivman, premye sa nou fè, nou arete Ariel Henry, n ap kòmanse bat bwavo pou fòs etranje a. Si nou gade nou wè, lè fòs etranje a vini, li arete oligak kowonpi, melanje a politisyen, melanje a moun ki nan lapolis, k ap vann zam a bal nan katye popilè yo, n ap bat bravo pou fòs etranje a. Si nou gade nou wè fòs etranje a vini, se ede l vin ede nou sekirize pou lavi ka reprann nan peyi a, n ap bat bravo. Men sepandan, nou se pitit Desalin, nou se desandan Desalin, nou gen san Desalin nan venn nou. Si fòs etranje a vini, 2023 pa 2004. E sa ki la pi grav ke 2004. Si fòs etranje a antre, jan nou di an, nou gade nou wè, yo kòmanse vyole fanm, jan Minista te fè l an 2004. Yo kòmanse vyole tifi, jan Minista te fè l an 2004. Yo kòmanse vyole ti gason, jan sòlda irigweyen te fè l an 2004. Yo pote kolera ba nou, jan Nepalè yo fè l. Paske gen 20 mil Ayisyen fòs etranje yo touye nan kolera, yo enfekte plis pase 500 mil lòt. Si se sa yo konnen, yo vin pote, e yo vin nan katye popilè yo, vin louvri kout bal pou yo vin tiye pèp la, vin fè masak, nou menm Ayisyen, n ap kanpe e n ap goumen kont yo, n ap goumen kont yo jiska dènye gout san nou. E goumen sa, se poutèt sa n sot di nou, li p ap goumen ni je nèf, li p ap goumen ni je pèp. L ap goumen pèp ayisyen an pou nou gade diyite peyi nou, pou nou sovgade souverènte peyi nou ak diyite nou genyen nou menm kòm pèp pou nou viv tankou moun. Aprè 4 an konfli nan katye popilè yo, 4 an depi ansyen opozisyon Jovenel Moïse la t ap bay zam pou destabilize jis yo asasinen yon prezidan an fonksyon. 4 an manipilasyon pou fè divèsyon. 4 an depi politisyen tradisyonèl yo te kenbe nou anndan yon sèk visye pou fè nou youn atake lòt, pou nou youn touye lòt pandan madanm yo ak pitit yo nan peyi etranje. Epi nou menm, n ap goumen pou konsolide pouvwa yo. Jounen jodi a, je nou tout kale. Li te pran nou tan pou nou te rive antann nou sou kisa ki priyorite pou nou. Nou mize nan wout, men nou pote bon nouvèl. Nou di wi a lavi, non a lanmò. Nou p ap goumen antre nou ankò. Mwen menm ak Toto, militan pòtpawòl Bèlè, se ekspresyon ki moutre jodi a ke nou chwazi viv ansanm olye de youn ap dechire, menm si se sa yo ofri nou chak jou. Li klè ke bann politisyen ki te konn ap mete je pèp kont je nèf yo, tout ap souse nan pouvwa. Tout gen bwat Leta y ap dirije. Yo nan tout akò. Yo nan tout rezolisyon. Epi, yo kontinye kenbe nou nan malsite, kenbe nou nan goumen. Epi se yo k ap pran pretèks ke se akoz goumen ki nan katye popilè yo ki fè gouvènman an pa ka aji nan katye popilè yo. Se akoz kidnaping ki fè Leta pa ka fè devlopman nan katye popilè yo. Men, lè pou yo voye nan katye popilè yo zam, minisyon ak lajan, yo konn kòman pou yo fè l rive. Lè yo bezwen pote zam, minisyon ak lajan, yo konn kòman nou di pou yo fè l rive. Sa k ta di kounye a, Don Kato ta bliye wout Dèlma 2, baz Kamewoun? Sa k ta di Andre Michel ta bliye wout kay li, Bèlè? Sa k ta di Rony Timothée ta konvèti nan PHTK? Nenel Cassy, Rosemila Petit Frère, Youri Latortue, se sèl kòb pou fè antèman militan nou ka voye. Antouka, mouche Leta, se pa konplike ni okenn zòn nan geto yo ki anpeche w fè devlopman. Se pa nèg ak zam ki anpeche nou netwaye kanal yo. Se pa nèg a zam ki anpeche nou fè devlopman nan katye popilè yo. N ap mande pèp la pou li mobilize. Mobilize kont gouvènman defakto kriminèl Ariel Henry an. N ap mande pèp la pou l leve kanpe. E n ap mande pèp la jodi an, nou devan kamera, pou n di lemond antye, pa gen kesyon ni je pèp, pa gen kesyon ni je nèf. Jodi a gen yon kesyon de Ayisyen. N ap pwofite di, nou renmen lavi anpil. Moun nan katye popilè yo se moun menm jan a tout moun. Men n ap voye pinga sa bay tout moun ki panse ke yo met ensekirite nan peyi a pou yo kapab jistifye entèvansyon fòs etranjè ke y ap mete a. Ensekirite sa ki gen jodi a nan peyi a, pa gen lòt moun ki responsab li ke gouvènman defakto kriminèl Ariel Henry an. Ensekirite sa, maswife sa, moun Kwadèboukè, moun anba Dèlma, moun Bèlè, moun Kafoufèy ap moute jodi a, li gen yon sèl responsab, ki se gouvènman kriminèl defakto Ariel Henry an. Se poutèt sa, jodi a, nou fè zam yo bèbè nan katye popilè yo, pou nou moutre lemond antye aklè ke gouvènman sa ki la pa gen okenn volonte pou l chanje kondisyon lavi moun ki pi mal yo. Se sa k fè, nou pran tan, n ap prepare nou, men n ap goumen. N ap goumen pou n kapote sistèm santi, sistèm kowonpi sa. Sistèm ki wè yon ti gwoup nèg ki rele tèt yo politisyen, jodi a se yo menm k ap dechèpiye peyi a, epi yo voye chache yon fòs etranje sou pretèks de ensekirite pou vin konsolide pouvwa yo. N ap di yo se byen konte, mal kalkile. Mesaj mwen pou fòs etranje sa k ap vini an, jodi a. Si nou antre nan peyi a, lè nou vini, nou gade nou wè, efektivman, premye sa nou fè, nou arete Ariel Henry, n ap kòmanse bat bravo pou fòs etranje a. Si nou gade nou wè, lè fòs etranje a vini, li arete oligak kowonpi, melanje a politisyen, melanje a moun ki nan lapolis, k ap vann zam a bal nan katye popilè yo, n ap bat bravo pou fòs etranje a. Si nou gade nou wè fòs etranje a vini, se ede l vin ede nou sekirize pou lavi ka reprann nan peyi a, n ap bat bravo. Men sepandan, nou se pitit Desalin, nou se desandan Desalin, nou gen san Desalin nan venn nou. Si fòs etranje a vini, 2023 pa 2004. E sa ki la pi grav ke 2004. Si fòs etranje a antre, jan nou di an, nou gade nou wè, yo kòmanse vyole fanm, jan minista te fè l an 2004. Yo kòmanse vyole tifi, jan minista te fè l an 2004. Yo kòmanse vyole ti gason, jan sòlda irigweyen te fè l an 2004. Yo pote kolera ba nou, jan Nepalè yo fè l. Paske gen 20 mil Ayisyen fòs etranje yo touye nan kolera, yo enfekte plis pase 500 mil lòt. Si se sa yo konnen, yo vin pote, e yo vin nan katye popilè yo, vin louvri kout bal pou yo vin tiye pèp la, vin fè masak, nou menm Ayisyen, n ap kanpe e n ap goumen kont yo, n ap goumen kont yo jiska dènye gout san nou. E goumen sa, se poutèt sa n sot di nou, li p ap goumen ni je nèf, li p ap goumen ni je pèp. L ap goumen pèp ayisyen an pou nou gade diyite peyi nou, pou nou sovgade souverènte peyi nou ak diyite nou genyen nou menm kòm pèp pou nou viv tankou moun. Ankò yon fwa, n ap mande minis Nesmy Maniga, dayè m pa adrese m a gouvènman sa, e m te di minis lan sa deja nan yon videyo, ou ka ap jwe nan yon move ekip men w pwouve ke w bon. Jodi a nou ta pran pretèks se bal k ap tire nan katye popilè yo ki fè lekòl pa ka louvri. Men jodi a si n ap gade pou nou wè, pa gon kout bal k ap tire ant Riyèl Maya avèk moun Dèlma 6. Sa vle di kisa? Lise Daniel Fiolet ki te fèmen an fòk li relouvri. Lekòl pwofesyonèl daprantisaj Dawome ki te an konstriksyon, ki te dwe koute Leta ayisyen 3 milyon dola, depi sou Jovenel Moïse ki kanpe, ki pa kontinye a, n ap mande pou yo retounen vin konstwi sant daprantisaj Dawome an pou nou. Lekòl nasyonal Dawome an, tout lekòl nasyonal ki genyen anba Dèlma, Riyèl Maya, Ri Timas, n ap mande Leta pou l pran tout dispozisyon pou lekòl sa yo relouvri. Dan le ka kontrè, moun Riyèl Maya, moun Dèlma 2, Dèlma 4, Dèlma 6, moun anba Dèlma an jeneral, melanje a moun Ri Sen Maten, moun Bèlè, n ap fè on sèl. Nou pral chache moso edikasyon pou pitit nou. Paske li klè ke on timoun ki pa al lekòl, ki pa edike, se mòd sosyete sa w wè nou gen jodi a, nou t ap toujou genyen. Paske nou rann nèg a zam yo responsab de tout sa k ap pase nan peyi a. Wi, nèg a zam yo gen pa de responsablite yo nan sa k rive nan peyi a. Paske nèg a zam yo itilize zam yo kont moun ki nan menm kouch sosyal avè yo. Wi, yo fè moun ki nan menm kouch sosyal avè yo anpil mal. Men sepandan, se pa nèg a zam yo ki t ap jere lajan Petro Caribe. Se pa nèg a zam ki t ap jere lajan CIRH. Se pa nèg a zam ki responsab ke Minis la te nan peyi a, li te gen pou misyon pou l pwofesyonalize polis la, pou l te pase efektif lapolis la a 20 mil moun. 15 an, 20 tan aprè depa minis la, lapolis toujou pa ka gen 20 mil moun, e lapolis ki la pa pwofesyonèl. Okontrè, se yon lapolis ki merite pou yo fè yon lavaj ladan l, paske ki kangrennen avèk bandi, avèk gang. Se poutèt sa, nou menm nan katye popilè yo,